Depi lè yo gon ti pwoblèm, tèt yo chavire, lòlòj yo vire, y al chèche rezoud pwoblèm pa yo paske yo di Bondye twò lan. M pa konn sa w panse de bagay sa, m pa konnen. Yo ta renmen Bondye tankou wè se ti avyon k ap vòltije fè bagay nenpòt jan. Sa mwen gen pou m di nan sa, sa m reyalize, Moyiz te gen konfyans nan Bondye, paske li te di pèp la, gade, rete an silans, rete la, gade delivrans Letènèl pral fè pou ou, gade silans ou. M pa kwè nou menm kretyen, m pa kwè gen yon kretyen jounen jodi a k ap di sa. Li pa fasil pou jwenn yon kretyen deyò a, lè yon farawon dèyè yo, lè yo devan yon lamè wouj, pou yo gen yon pèp k ap swiv yo, pou yo di pèp la, rete la. Rete la, gade delivrans Letènèl pral fè pou ou, gade silans ou. Bon m konnen nan tout emisyon gen ti blag. Ou konn sa konn fè m ri pafwa se lè w wè y ap pase fim Jezi pou w wè jan lèzòm ap kriye heenheenhen si m te la m pa t ap bat Jezi m pa t ap yo t ap fè pi rèd pitit ala baton yo ta ba Jezi nan kò yo ta ba e yo menm ki t ap premye al kote Pila paske jiskaprezan gen moun k ap krisifye Jezi nou panse se sèlman moun yo ki t ap bat Jezi a ba yo kalòt la se yo menm ki koupab. Nou menm jodi a k ap viv nenpòt jan n anndan legliz, nou nan tout sa k pa bon, nou vin legliz lè nou vle, nou pa fè nou jan nou vle, nou pran Bondye jan nou vle. Se menm jan n ap fè ak moun yo k t ap bat Jezi a. Ebyen, pèp Izrayèl la, yo vrèman yo engra, se vre. Ebyen, jiskaprezan se pa yon engra k ap sèvi Bondye, nou bezwen chanje bagay yo, paske levanjil la pa ka fèt konsa. Nou bezwen yon metòd, yon jan, yon lòd, paske mwen menm pitit tèt mwen chaje, bon, si m pran pale, m pa ka fin pale, bon, m ap ba w fin di de mo, paske m bezwen bay kèk nouvèl ki gen sou radyo a, paske fò radyo a fonksyone. Pa gen pwoblèm. Sa mwen gen pou m di nan sa, nan konsepsyon pa m, mwen wè pèp Izrayèl la se yon pèp ki engra devan Senyè a. Paske pou sa Bondye fè pou yo, pou plè Bondye te lage sou Ejipsyen yo, pou mirak li fè devan zye yo, kounye a la menm yo rive la, devan lamè wouj la, yo pèdi espwa, yo pèdi konfyans yo, yo bliye menm Bondye ki te la yè a, se li menm ki la jodi a, se li menm k ap toujou la etènèlman. Ok sè, ou konnen fò m bay kèk ti nouvèl pou radyo a mache, lè n tounen n ap pale de, ou mèt rete chita sou bò tab radyo a, lè n tounen n ap pale de kisa w konprann lè yon moun di l ap kite Bondye konbat pou li. Lale, lalale, sa va dewoule, dewoule. Gade nou gen yon bon emisyon pou maten an la, n ap enfòme w ke Jezikri ap vini. Ou mèt vini gen yon bon komès, bon machandiz, li pote lapè, li pote lajwa, li pote bonè. Tout moun ki bezwen bon bagay, bon mennaj, bon boyfriend, bon bagay, bonè, lapè, siksè, se vini anba zèl Jezi a. Sa se gwo machandiz la, gwo bagay la. Vin pran Jezi, si w pa gen Jezi, sa se zafè gade w. Mwen menm Ti Kendia nan Miami, Jezi anba zepòl mwen m pote. M ap tann nou tout nan legliz Orèb, se bon bagay. Ki gen yon legliz ki rele Orèb ki rete nan 147 West Dixie Highway, 16èm Avenue. Tout moun vin branche, vin pran louwanj, levanjil tèt anlè. Tout moun bon bagay. Ok, nou tounen sou emisyon nou aprè aswè a la. Selon papa nou, se kijan w panse lè yon moun di konsa, Jezi ap konbat pou li? Lè moun nan di Jezi ap konbat pou li, kisa w konprann moun sa ta dwe fè? Se pou m di sa, nou menm kretyen an, nou fè menm tan. Nou di sa, Egzòd 14, vèsè 14, Letènèl konbatra pou vou e vou gade le silans. Pafwa nou pa fè sa. Pafwa lè sikonstans yo parèt devan nou, lè pwoblèm yo parèt devan nou, sa nou fè? Nou pa panse pou n kite, nou pa fè anyen, nou pa vle kite Bondye aji pou nou, nou vire do nou, n al regle biznis pa nou. Nou al yon kote n pa t dwe ale, nou fè yon bagay nou pa t sipoze fè. Lè konsa, kòman Bondye pral batay pou ou, paske w pa t kenbe silans ou? Sa m ta renmen konnen, si w vle Bondye batay pou ou, gade silans ou, rete nan lapriyè, just plenn devan Senyè a. Wi mwen byen kontan w rive sou mwen sa antouka mwen menm Miss Love sa m te ka di yon moun ki bezwen bon bagay la Jehovah jire a konbat pou ou ou bezwen fè silans lè yon moun pafwa nou di bon nou di bon Jezi ap konbat pou nou kan yon moun ban nou pile nou nou pwèt pou n manje moun sa kan yon moun fè nou yon bagay nou gen repons nan pwent bouch nou mwen ta konprann si Bondye ap konbat pou ou fò w fè silans ou pa gen repons pou w ap bay ou pa gen pwen pou w ap voye Ou bezwen ap chèche la prezans de Dieu pou rete nan Bondye, ou nan lapriyè, ou se yon moun ki gen konfyans nan Bondye e ou kwè ke Bondye ap fè tout bagay pou ou. E pa ou menm ki pou ap chèche pa ou, se pa ou menm ki pou ap voye moun gade, al gade pou mwen ti mafi sa k pase, jwe bòlèt, loto, tout moun Miami nan jwe loto paske yo di fò ou milyonè. An konklizyon, sa m ta renmen di aswè a, li bon pou nou kenbe lafwa nou nan Senyè a, paske pafwa, Bondye ap teste fwa nou, pou l wè kote nou ye, pou l wè kòman n ap mache ansanm avè l. M toujou di sa, Bondye, si ta gen yon nèg oubyen yon moun, yon pèsonaj sou latè kòm Jòb, se mwen menm, paske m vle rete fidèl ansanm avè w. Li toujou bon pou kite Bondye aswè a chwazi pou ou, aji pou ou. Gen yon priyè lè m ap fè l, m toujou di Bondye, m bezwen w nan lavi m, pou avoka m, pou enjenyè m, pou doktè m. Antouka, mi sè, m swete w kite Bondye konbat pou ou, pa nan chèche afè pa w, fè zafè pa w. Lè w fini, w ap regle zafè w anba chal, w ap di se Bondye k ap konbat pou ou. Pitit, kite Bondye konbat pou ou. Tout moun k ap tande radyo, sa k ap pase nan Miami, emisyon sa ap tounen sou ou. Rete branche, nou pa gen anpil tan, gaz nou fini, limyè pral koupe, nou pa ka rete.